asasina batonye a, yo pwosede a larestasyon de sèten Mackinder Fils-Aimé. Ou wè m poko sa. Haïti Débat. Haïti Débat. Haïti Débat. Yo pral pa Lakou dè kont. Bwa Gene, ansyen elèv mwen. Scoop! Scoop! Prezidan Lakou dè kont. Ansyen elèv mwen, misye. Bon, pa sou non. Misye vye la. La lontan. La lontan, fin granmoun. Fin granmoun. Gédéon, tout nèg sa yo. Donk, y arete Mackinder Fils-Aimé. Misye abite nan Juvena. E daprè enfòmasyon yo rive bay, Mackinder Fils-Aimé fè pati don gwoup bandi. Daprè enfòmasyon ke yo bay. Paran la, paran do ap kriye, m pa konnen. E Mackinder se te bra dwat don pèsonalite enpòtant ki te yon wo fonksyonè de Leta. Ki te yon wo fonksyonè de Leta e ki t ap travay nan ministè de Lenteryè. Scoop! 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 M pral fè nou wè kiyès. Jèn sa a, Marcoval, De Gaulle, Walter. Misye te enplike nan yon skandal viza. Nou sonje nan ministè enteryè, te gen yon bagay viza li t ap pale, lè yo t ap vann viza pou moun pati a. Kòb bagay sa yo, enben misye te ladan l. Donk, e pa mwen k ap di kiyès. Tout moun ap gade pou wè a kiyès misye byen. Donk, zafè de vwayaj. Anpil vwayaj k ap òganize. Zen pete kòb nan ministè enteryè. De Gaulle pa fè sa. Salye tout moun Kafou Fèy. Donk, se yon nèg ki toujou ame, selon moun k ap viv nan Juvena. Scoop! E misye fè pati de yon gwoup ke gon sèten Vilpique ki pral kandida nan Petyonvil, misye fè pati de ekip nèg sa. Vilpique la se yon pwopriyetè yon bank bòlèt, misye vann kleren, bagay, etsetera. M pa konn si Vilpique la e mwen di non. M di l fè pati de yon ekip. Selon enfòmasyon k ap sikile nan Juvena, Scoop! Enspektè de polis Alix ki te mouri nan stasyon gaz la, Sentèrèz la, lè yo krible l a bal la, nou sonje mesye? Bon, nouvèl sa fè konnen se Makendè ki manje misye a menn menm. Nouvèl fè konnen. Lòt bagay ki fè yo te tiye enspektè a, sanble enspektè a t ap konbat bandi nan Juvena. Scoop! E bandi sa yo t ap chache yon jan pou yo kraze enspektè a pou yo ka gen kontwòl Juvena. Toujou selon enfòmasyon ke yo bay de sous digne de foi. Metye a pwoteje w nan sans sa. Kijan yo pral arete Makendè? Se sa moun ta renmen konnen. Ase nou vle fè ti pale avèk moun yo. Wè, jan di, m trankil jodi a. Scoop, scoop. M trankil, kalm. Si moun konn swiv Scoop, e si Makender te konn tande Scoop, yo pa t ap arete l. Mwen di, ak telefòn nan y ap kenbe moun nan. Ou sonje, Walter? Ak telefòn nan y ap kenbe moun nan. Ce monsieur connu pour Makender, hein, avan tout papa te ba non sa, Makender, misye pa sanble ayisyen ditou, paske li ta rele Gary, Mako, Kanpàn, Val. Konprann? Se sa k fè misye osi briyan pou l detwi lèzòm briyan. Donk, Makender, men kijan yo pral arete l? DCPJ, les enquêteurs de la DCPJ, nèg pa m yo, DCPJ a, wè, lapolis la, e afè Gary Pèpè sa l ye nèt. E m kandida la, m bon avèk lapolis la. E mwen sèlman tou k ka chanje kondisyon polisye yo. Yo tout konn sa. Paske tout nèg ki monte, yo ba yo manti, yo itilize yo. Lapolis la poko janm o pouvwa. M ap regle afè pa m tou la, sa w di. Hein? Hein? M ap regle afè. Ou pa kandida. Non, m pa kandida. E Makender vann yon dam telefòn. Li retire sim nan ladann epi l vann dam nan telefòn nan. Epi dam nan, bèl telefòn li, achte sim, li met ladann. Kòmsi dam nan pa konnen. Men telefòn nan fonksyone. Yo pa ko konnen. M te di yo sa, DCPJ swiv telefòn nan. W ap pran telefòn yon moun. Depi yo bezwen pran telefòn nan. Depi telefòn nan gentan sèvi deja, kèlkeswa kote l ye sou latè y ap konnen. M di sa nan emisyon an. Mwen te di sa nan emisyon an. Donk, dam nan ap travay a telefòn li a. Epi hop! Nèg DCPJ yo parèt sou li, pap, li di, madanm kote w bay telefòn sa? Fò n fè yon ti tann, pa twò prese, nou renmen konn sa k ap pase. Scoop, scoop, scoop. Nan men dam nan telefòn nan ye. Kounye a, m ap sote yon pati, paske fò n manyen tann, nou renmen istwa twòp. Fò nou tann, se yon bagay n ap rakonte peyi a, tout moun nan peyi a ap branche la, m konnen. Scoop, scoop. M ap reponn sèten nèg kounye a. Lè n ap bay manti, konnen tou manti pa fon. Nou montre foto Monferrier Dorval avèk yon ti kare nan pòch li. Epi nou gentan di se manti lapolis ap fè, yo pa jwenn telefòn nan paske telefòn nan te ret nan pòch li. 1, ou akize jij de pè a. 2, ou akize tout moun ki te la lè yo t ap fè pwosè vèbal. Nou mechan, fò n pa fè sa. Sa k pou di nou Monferrier pa t gen 2 nimewo? 6 telefòn, yon telefòn te nan pòch li, oke sa. Ok? Kounye a, il reste à savoir si kote Mackender te jwenn telefòn sa. Ok? Mentnan kounye a, m ap tounen sou dam nan. Telefòn nan men l, bay. Epi yo mande l kote l bay telefòn nan. Li di se vann Mackender vann mwen telefòn nan wi. Selon enfòmasyon ke yo ban mwen toujou. E pou m pran tout rekil wi pa rapò a sa m ap di a, pou n pa vin di m te bay manti. Se enfòmasyon yo ban mwen. Epi nèg DCPJ yo di, èske madam ou kapab rele moun ki te vann ou telefòn nan? Li pran telefòn li, klòp, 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 li sonnen. Alo Mackender, vin kote m paske m bezwen w. Mackender nan zòn Jilena a. Mackender debake epi l ba DCPJ. Bap! Yo met men sou Mackender. Yo fouye Mackender, yo jwenn sim Monferrier Dorval la nan pòch Mackender, selon enfòmasyon ke yo ban mwen. Se pou si yo pa jwenn sim nan, pou yo pa di m te di wi. Tout enfòmasyon m gen la, e ban mwen yo ban mwen yo. Yo jwenn sim nan. Mentnan kounye a, Gary ap pale. Scoop! M ekate yon premyè tèz. La thèse de l'opposition formelle a pouvoir. A mwen ke Mackender vin idantifye otè entèlektyèl la se yon moun nan lopozisyon ki te voye l. Men pou le moman, sa n gen nan men nan, nou ekate sa. Dezyèm tèz m ekate. M ekate tèz kesyon afè Sogener t ap regle a. Kòmkwa, yo ka pèsekite lè vòb, etsetera. Tèz sa a, m ekate l. Twazyèm tèz mwen te di a, tèz pouvwa. A non, la fò m kanpe sou tèz pouvwa. Piske Mackender t ap travay pou ministè enteryè, hein, Mackender, c'est un activiste du PHTK, donc la thèse du pouvoir doit être maintenue. Se sa k fè nou pale jodi a. Scoop, scoop, Cette thèse doit être maintenue. Ok? Kounye a, a priori, yo kenbe asasen an. A bon? Yo kenbe l. Mentnan fò misye pale pou l di pou kiyès li t ap travay. Lè yo pran misye, premye bagay misye di, m pa janm manyen zam nan vi m. Daprè sa yo di misye eksplike devan nèg DCPJ yo. Enben, ann al gade pou n wè si Mackender pa janm konn manyen zam nan vi l. Menm Mackender sa k pa konn manyen zam nan vi l, daprè ankèt ke nèg yo mennen, anpil moun mennen nan Juvena, misye te enplike nan yon skandal piblik, kote l te gen yon pwoblèm avèk yon dam. Dam nan ap soti a machin li epi l frape machin chèf la ki se Mackender. Misye rale zam li. Misye rale zam li. Misye rele tape fi a. Pandan misye fè sa, li rale zam li. Atan, tande byen sa m te di, misye di pa manyen zam. Il arrive que Gospel, komisè Petyonvil la, ap pase an menm tan. Gospel a chèf yo desann, yo pwente sou misye. Y arete Makender. Sa m t ap di yo, m te ka ba yo kondisyonèl, paske se lòt bagay. Sa m konfime l ke Gospel te arete misye avèk yon zam. Scoop! Donk, DCPJ, kòm misye di l pa manyen zam, w ap moute nan Petyonvil la, epi w ap gade pou wè, nan minit yo, kilè yo te arete misye avèk yon zam ilegal. Kounye a m ap bay DCPJ plis toujou! Paske se mwen ki ka fè bagay sa yo, nou pa konnen. Lè misye rive nan komisarya a, certaines autorités compétentes avaient appelé le commissaire Gospel pour libérer Makender. DCPJ pral oblije al anwo a et on peut appeler Gospel pour demander à Gospel kiyès ki te mande w lage l, èske se yon jij ki te mande w lage l. Paske, non, non, fè ryen, mwen, mwen. E non, mwen fè ryen, sa vle di, mezi wotè entèlektyèl la. Yo te rele pou misye yo lage l. Et Gospel a dit sans pression. Puisque dam nan, petèt presyon pa vre, vin deziste, e moun te rele, misye di, li lage Makender. Men l kenbe zam nan. Kounye a, m ap mande ak DCPJ, zam sa yo te kenbe a, fò y al chache l, pou yo gade pou wè konbyen moun ki mouri deja ak zam sa.